Nan Bèlen, kapital peyi Almay, sezon ivè pa jis rive, li parèt e pran plas li tankou yon patisipan ki vini san envitasyon epi ki bliye lè pou l ale. Pandan 4 mwa, mwen te viv nan yon mond ki prèske sèlman gen koulè gri ak blan. Nèj la te vini an premye, li te dous, li te bèl, prèske tankou nan yon fim. Li te kouvri twati kay yo, dekore lari yo e fè pak yo tounen yon foto trankil. Okòmansman, mwen te admire l. Mwen t ap mache dousman, ap gade souf mwen tounen lafimen, tande bri soulye m sou nèj la tankou mwen menm tou mwen te nan yon istwa. Men, apre sa, li pa t vle ale. Syèl la te bliye kijan pou l ble. Jou yo te melanje youn ak lòt tankou yon sèl apremidi ki pa janm fini. Solèy la, a, misye lage pye l tankou politisyen ayisyen ki fin ranpli pòch li al jwi lòt kote, oubyen m ta di, tankou yon lejann, yon tonton Nwèl ki te konn vini, men ki disparèt. Mwen te kòmanse konte tan yon lòt jan, pa nan èdtan oswa jou, men nan kantite rad mwen mete. Twa kouch, jou ki pa twò frèt. Senk kouch, se batay pou siviv. Sa k pi grav la, 4è nan aprèmidi te pi fè nwa pase blakawout minwi anba lavil Pòtoprens. Epi yon maten, yon bagay etranj rive. Limyè a te frape m diferan. Okòmansman, mwen pa te kwè. Sezon ivè nan Bèlen te aprann mwen pa met twòp espwa m sou klarte pou m di pral fè solèy. Men limyè a te la, ap pase dousman nan rido a tankou yon timoun k ap fè blag. Li te jòn, li te klere, li te sanble kontan. Mwen te ouvri fenèt la, pa t gen van frèt ki te frape m, pa t gen fredi ki te vle pran nanm mwen. Se te jis frechè, trankilite ak anvi benyen nan rivyè. Mwen soti deyò a tankou yon moun k ap dekouvri yon nouvo mond, epi mwen wè li. Ebyen wi, se te solèy la. Pa ti solèy fèb nou te konn wè a non. Fwa sa a, li te fò, li te klere tankou yon wa ki retounen sou twòn li apre yon long absans. Moun yo te reyaji vit, moun Bèlen yo, ki konn trankil, chanje yon sèl kou. Jakèt yo louvri, linèt solèy parèt, sa k te plis atire atansyon m, se te ti gwoup sa a ki t ap danse salsa a. Yon bagay ki ra anpil. Pou mwen menm, mwen te jis kanpe la, kite solèy la frape figi m tankou yon akolad mwen te manke depi lontan. Li te parèt yon bagay pèsonèl, tankou vil la ki ap di m, ou travèse sezon fredi a vre. Nèj yo te fonn, koulè gri yo disparèt, koulè yo, vrè koulè yo m te vle di, te retounen piti piti. Epi, konsa, Bèlen sonje kijan pou l viv ankò, ni mwen menm tou. Bye!